Kòman ou kapab itilize yon nivo ak dlo? Sa se yon nivo li ye. Yon nivo menm jan a tout nivo. Nou pa ka kontinye videyo a tou pou nou pa salye w, pou nou di w mèsi pou sipò ke ou ban nou sou paj pa w la ki se Dak Plus, paske ou pran le swen pataje videyo nou yo, ou toujou kite yon kòmantè ki kapab ankouraje nou pou nou travay plis. N ap mande w kontinye fè travay la. Bouste videyo nou yo pou nou, pataje yo avèk kèlke zanmi, e nou menm n ap plis ankouraje pou nou pote bèl videyo pou ou. Ok. Jodi a nou pral aprann ansanm avè m nivo sa a ki se yon lòt potorik zouti ki genyen nan afè konstriksyon. Jan ke w ap gade tit la, tit la ki di w kòman itilize un niveau à eau. Kijan w pral itilize l? Fò w konnen l. Nivo sa a w ap gade la ki se yon tiyo ki transparan. Li fasil. Si w ap gade nan nivo a, ou kapab wè li pa genyen okenn boul ladan l. Men pou teste l, pou wè si li pa ba w defo lè w fin pase l, kisa w pral fè? Ou gen pou pran 2 pwent sa yo. Ok? 2 pwent sa yo w ap pran yo kole yo ansanm. Lè w fin kole l, w ap verifye pou wè èske dlo a ap rete nan menm wotè. Depi dlo a pa rete nan menm wotè, li gen yon pwoblèm, ou kapab jete dlo sa pou w remete yon lòt dlo ladan l. Ok, si w ap swiv ansanm avè m la, l ap souke toujou, se paske kò m an mouvman, kò m fè mouvman an epi sa vin pèmèt li kontinye ap souke. N ap kite li byen poze l la, ou pral wè li rete nòmal. Ok, ok. La, li rete nòmal jan ke w ap gade a. Sa vle di, nivo m nan ok, mwen prè pou mwen travay. Pou itilize nivo sa, w ap bezwen yon lòt moun ansanm avè w. W ap bezwen yon lòt moun ki pou akonpanye w pou fè l. Nivo sa, li itilize de mi a mi. M pa di w mi a mi non, li itilize de mi a mi. Lè nou pale w de mi a mi, se paske, e kòmsi m ta di w mwen genyen mi sa k la, mwen mete pwen ke m ap travay la nan zòn sa la, m ap kontwole l, an menm tan mwen genyen yon lòt moun ki ale nan lòt bò mi sa, k ap make pou mwen avèk lòt pwent nivo a nan men l. Pou fè l, ou sipoze rale riban metrik ou. Lè w ap rale riban metrik ou, pa egzanp, si n ap pale de seramik, w ap tcheke wotè pòt la pou w kapab kontinye. Men nivo sa a, se pa nan seramik sèlman ou kapab itilize l. Li itilize tout kote depi se konstriksyon w ap fè. Se elektrisite w ye, li enpòtan paske lè w ap monte seksyonal ou oubyen ann di bòks ou yo, li enpòtan pou konn ki kote, ki jan pou plase yo, paske tout bagay sa yo gen yon mezi ki pou respekte. Kèlkeswa kote w pral travay la, ou sipoze itilize l. Bòs k ap fè sa yo rele kapenteri a oubyen chapant lan, lè w wè bòs la, Lè w wè bòs la, li ba w mezi tèt pòt yo, oke, ou wè tout tèt pòt yo soti a yon sèl wotè a, se paske l te itilize l avan. Nèg k ap fè krepisay la, k ap prepare tèt pòt yo, k ap bay bèl tèminasyon yo, yo itilize l, yo itilize l tou pou yo kapab bay nèg k ap poze seramik lan tout wotè yo respekte. Se pa san rezon lè enjenyè a di w tout pòt yo ap tèmine a 2 mèt 10, Anben, ou menm, menm jan lòt bòs yo te rale 2 mèt 10 wotè pa pou ki respekte pou kapab travay la, ou menm ou sipoze respekte menm wotè sa tou. La, jan ke w ap swiv la, ou ka remake nou genyen yon chema ki trase. Chema sa k trase a, m ap konsidere l tankou yon abitasyon oubyen yon chanm kay. Pou mwen pase nivo sa a nan chanm kay sa a, kisa m ap fè? M ap bezwen rale riban metrik mwen anba tèt pòt la. M rale riban metrik mwen anba tèt pòt la, mwen mete l la a. Mwen di sa se 1 mèt 10. E la nou genyen baz. baz la ki pral, nou pral chache 1 mèt ladan l pou nou fè l tèmine a 0 ki se kote seramik nou an pral rete. Paske nou pral karele apati de 1 mèt 10 kounye, apati de 1 mèt. Paske nou gentan rale 1 mèt 10 la, men lè nou fin gen mak sa la, nou pral karele apati de 1 mèt. Ok. Pou nou karele espas sa, ou bezwen genyen nivo sa nan men w. Paske se li menm ki pral kòmanse ba ou a ki wotè tout kay la prale. Se pa san rezon ki fè yo menm yo toujou men longè nan men nèg yo, tout kote yo prale yo, depi w wè l nan men nèg la, se yon travay ki pral kòmanse. Depi w fin itilize l, ou pa gen pou tounen ladan l ankò. Pou w itilize l, kisa w ap fè? Jan m di w la, ou rale riban metrik ou, 1 mèt 10 nan wotè pòt la. Lè m pale w nan wotè pòt la ki se tèt pòt la. Sa fèt nan pòt prensipal. M pa pale w de pòt douch ki anndan an, nou pale w de pòt prensipal. Paske ou pa bezwen al nan tcheke nan tout lòt pòt yo. Si lòt pòt yo gen pwoblèm, men pòt prensipal la se ladan l ou gen pou rale kout riban metrik sa ki se 1 mèt 10 la, pou fè l rete avèk 2 mèt 10. Lòt pòt yo, ou pa bezwen konnen anyen de yo, depi wotè w la respekte, panse yo gen plizyè travay yo kapab fè ladan l. Baz la li menm kisa l ye? Ou fin gen 1 mèt 10, kounye la ou pral rale 1 mèt. 1 mèt sa ou pral rale a, seramik ou an sipoze fini a 1 mèt. Lè seramik lan fin mete, ou gade, ou mete riban metrik ou. Apati de zòn sa yo la, kòmsi m ta di w seramik mwen te fini la, lè m mete riban metrik mwen an sot la pou l rive la nan tèt pòt la, li sipoze ban mwen egzakteman 2 mèt 10. Ki se mezi yon pòt sipoze tèmine. Kounye la, nou pral travay ansanm avè m pou nou wè ki fason nou kapab rale nivo sa. An nou eseye pou nou wè kisa nou kapab fè pou nou plase nivo nou. Ok, premye sa n ap gen pou nou fè, ok, m ap mete tep sa la pou mwen kapab jwenn egzakteman a ki wotè pou mwen plase nivo a. Ok, paske mwen pa gen yon moun avè m, si m te gen yon moun ansanm avè m nan travay sa, mwen pa t ap bezwen plase l nan sans sa. Ok, jan n ap gade la, sa se mezi ke n ap respekte anba pòt la, anba tèt pòt la. Men kounye la pou nou jwenn lòt espas la, pou nou jwenn nan lòt pati mi an, pou nou kapab jwenn wotè ke seramik lan pral poze a, nou pral sèlman vini nan bò sa a. Lè w vin nan bò sa a, kisa w pral fè kounye la? W ap tcheke. Ok, w ap tcheke. Alò, li enpòtan pou se moun ki nan bò sa k pou bay wi, men li pa yon pwoblèm, n ap tcheke l pou nou mete li nan mezi ke nou sipoze respekte a. Nou sipoze jwenn yo rete a menm nivo. Ok. Si n ap gade ansanm avè m la a, ok, n ap wè sa se mak kreyòm lan ki te gen anba pòt la. Lè nou vin la ankò, nou jwenn lòt mak kote nivo m nan di m egzakteman se la li sipoze fini an. Ok. Jan ke m di nou an mezanmi, travay la, li vrèman senp e li fasil pou konprann li. Tou senpleman, li mande pou mete tèt ou an plas. Ok. Jan ke w ap gade la, sa se mezi pou seramik lan poze. Anba m pa bezwen konnen si l te gen 2 mèt, 3 mèt, nenpòt kantite l te genyen an, men seramik lan sipoze tèmine egzakteman a 1 mèt. Ok, li sipoze tèmine egzakteman a 1 mèt. Kounye la, kisa w pral fè? Piske la avèk la fè yon sèl wotè, m ap sèlman vini mwen plase boul oubyen punto sa jan ke nou vle di l. Lè m vini plase l, m ap sèlman rale riban metrik mwen de la avèk la. Si lè m vin plase riban metrik la, li di m la konsa, se la m jwenn 1 mèt la. Men kounye la, lè mwen rale de la avèk la, m sipoze jwenn 2 mèt 10. M fin plase riban metrik mwen la, mwen di la se 1 mèt. Men tout sa ou k la, se seramik ki pral poze ladan l. Lè enjenyè sa vini, l ap rale riban metrik li de la avèk la, l jwenn 1 mèt. L ap vin la ankò avèk la, l ap jwenn la genyen 1 mèt. Sa se youn nan meyè fason ou kapab tcheke wotè lè ou bezwen poze yon seramik. M espere ke videyo sa ou menm ou pataje l ansanm avèk anpil lòt jèn parèy ou, ou menm ki son pwofesyonèl deja ki pat konnen ki fason pou pase yon nivo, paske anpil pwofesyonèl yo vini yo jwenn kadyè l tou prepare, yo jwenn espas la tou prepare pou yo, yo sèlman vini poze seramik. Men si w pat konnen, la m panse ou tou aprann sa, ou konnen kijan kounye la ou kapab poze seramik si tout fwa ou rive nan yon espas kote ou pral bezwen poze yon seramik. M ap gen pou m vini pou nou avèk anpil lòt bèl videyo sou paj pa nou an ki se Dak Plus, bèl videyo ki kapab ede nou grandi. Paske mwen menm mwen vle pou nou grandi. Mwen vle pou nou avanse menm jan nou menm nou banm love la tou. Map di mèsi avèk nouvo abòne m yo. E mèsi ansanm avèk ansyen yo, nouvo yo map di nou nan lakay nou. Nap kontinye jwenn menm love la nan menm map kontinye travay pou nou. Ke Bondye beni nou. Mwen renmen nou anpil. Yon pwochèn fwa.